Bonjour, bonjour, bonswa cheri mwen yo, kòman nou ye mes chouchous? Jodi a la zanmi w Falou pote pou ou yon tretman ki kapab ede w avèk maladi sa ki se fribòm nan. Nou konnen deja kòman anpil moun ap soufri, ap depanse pou maladi sa e pafwa nou depanse, maladi pa monte li pa desann. Ebyen cheri mwen yo map ankouraje w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kòman pou w ka jwenn yon solisyon atravè remèd sa yo men Jezi avan tout bagay kòm m toujou di li paske souvan lè ke nou wè nou gen yon bagay nou wè nou bwè yon bagay oubyen yon konkonmè kèlkonk yon medikaman natirèl ou wè li pase e pa fòseman e pa a 100 pou 100 medikaman Dye li menm li fè entèvansyon pa l paske san entèvansyon pa Bondye anyen pap bon Enben cheri mwen yo avan ke nou ale pi lwen nap ankouraje avèk ou menm ki se nouvo sou chanèl la tanpri tanpri pa ezite fè sa pa pase pou pa abòne avèk chanèl Falou an paske san ou pa abòne ou pap resevwa notifikasyon Falou yo wap toujou nan soufrans wap toujou nan doulè paske lè ke Falou lage yon bagay ou pap jwenn li nap ankouraje ou toujou abòne like pataje, kòmante pou kap toujou jwenn nouvo videyo Falou yo. Rete, nap tounen touswit. Cheri m konnen nou konnen maladi sa pase m. Maladi sa lè w gen li se yon bagay ki frajil anpil. Doktè toujou di nou pou nou ale opere e pafwa e pa fòt yo non. Maladi sa lè w gen li wa di yon timoun ki nan vant ou wa di yon ti bèt. Se lè w fè sonografi ou pral konn nan ki otè nan ki gwosè maladi sa ye. E sa fè nou sipoze priye anpil. Nou sipoze priye paske doktè a pou kòl pap ka fè bagay sa. Maladi sa se yon vye maladi, se yon maladi ki vrèman bagay li, yon maladi ki vrèman dominan. Toutan l ap ba w sentòm, toutan l ap ba w depresyon, toutan li konn ap bagay. Pafwa tou li konn fè. Tretman ka bon pou maladi sa ki se fribòm nan. Nou gen konkonb, nou gen jenjanb, nou gen lekti, nou genyen ankò zoranj, sa yo se tretman ka bon pou fribòm nan. E nou gen fèy sa yo nou wè n ap gade la, se pou fribòm. Men kòman nou kapab fè li. Nou pran ni fèy yo, ni konkonb lan, nou lave yo, ni jenjanb lan, Nou lave yo, nou rache yo, nou mete nan blenndè. Epi nou pran zoranj lan, nou prije ladan l, nou brè li. Men lite pou brè li avan ou manje. Menm ke w ap brè li aprè ou fin manje tou. Paske pou li kapab jwenn avèk jèm, avèk maladi an, pou li kapab fè sa l ap fè a. Nou genyen ankò bèt wouj, se yon bagay ki bon ankò anpil pou maladi sa. Nou kapab pran bèt wouj, nou blende li, l ap bon pou maladi sa ki se fribòm nan. Nou gen ankò yon bagay ankò siwo kann. Lè n ap blende li, nou kapab mete siwo kann avèk bèt wouj la. Men toujou lite lè w ap fè li pou ou manje aprè ou fin brè remèd sa. Lè ke w ap fè remèd avèk. Ou kapab mete ladann tou kèlke dan lay, paske lay la bon anpil. Li se yon antibiyotik, li se yon antiflamatwa. Li bon anpil, ou kapab mete li. E nou kapab tou manje fig. Fig wouj, fig jòn. Depi se bagay natirèl la, ou kapab manje fig lan paske l ap bon, l ap bon anpil pou maladi sa ki se fibwòm nan. Nou gen lalwa ki se manman penmba, ou kapab bwè lalwa, ou kapab pran jel lalwa, e ou kapab tou blende lalwa avèk bagay sa yo nou wè la, nou blende yo ansanm, lè ke n ap fè ji pou fibwòm nan, nou mete lalwa ladan l, nou ka pran lalwa pou kò li. Tout sa yo se medikaman, se engredyan ki bon, k ap bon, ki fòtifyan, ki pwisan pou ede nou a detwi jèm maladi sa ki se fibwòm nan. Men yon lòt remèd ankò nou kapab fè zanmi mwen yo. Men sa ki nwa, m konnen moun Ayiti konn anpil bagay. M konnen moun Ayiti konnen sa ki nwa. W ap pran nwa, ou pran l ou kale li, ou kale l, ou kale l byen kale epi ou mete li nan yon blenndè. Aprè ou pran jenjanm lan, ou grate jenjanm lan pou retire po a, ou blende l. Lè w fin blende li, ou pran 5 dan lay, sa depan de kantite w ap fè a, ou pran lay epi ou kale lay, ou mete lay ladan l. Jenjanm lan ni nwa a, aprè ou met, ou pran yon vè dlo, sa depan de kantite w fè a pou konnen de kantite dlo w ap mete. Ou pran yon vè dlo epi ou mete nan remèd la, ou pase li pou kapab prije li. Aprè w ap mete l la pou 2 zè tan ou 3 zè tan, konsa tou ou kapab kite li pou yon bout maten. Se nan nwit ou fè li pou bwè nan maten, ou kapab kite l repoze pou bwè li nan swa. Aprè ou bwè li. Pa bliye mwen di nou sa zanmi mwen yo, n ap bwè li 2 fwa pa jou, men bwè le maten avan nou manje. Epi bwè li jiskaske ou jwenn solisyon pou sa ke ou bezwen an. Jan ke m te di nou an zanmi mwen yo, pa bliye, pa neglije mete Bondye nan sa ke w ap fè. Remèd la bon, men Dye bon nèt, e Dye tou k ap fè entèvansyon. Ebyen cheri mwen yo, se sa ke zanmi ou Faby te Ebyen cheri mwen yo, se sa ke zanmi ou Faly te pote pou ou. Nou espere wè nan yon lòt videyo. M ap toujou la pote de bon bagay pou nou, pou kapab ede nou avèk tout sòt de maladi. Pa ezite, tande, epi pran konsèy sa yo byen, pase an aksyon jan ke mwen di an. Bwè li, bwè li ankò avan nou manje. Menm ke n ap bwè li ankò nan aprèmidi oubyen nan swa avan ke nou al dòmi. Men, le maten lè n ap bwè li, pa manje anvan w bwè l. Bwè li avan w manje pou l kapab jwenn avèk maladi an. Mèsi anpil, pa kenbe videyo sa pou ou sèl. Pataje avèk tout zanmi, fanmi, pou tout moun dans le monde entier k ap sibi, k ap soufri avèk yon maladi kapab jwenn solisyon. Menm jan ou menm w ap jwenn solisyon pou pa w la. Mèsi, n ap wè yon lòt videyo. Bye, à la prochaine. Bondye beni w.